Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Datorex, ki antre nan kay la pou jodi, madi 24 septanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou ou, e pou n al fè kichòy nan bòlèt la. Mezanmi, mezanmi, fanmi m, zanmi m, e m espere tout nou tout anfòm, mèsi tout moun ki te konn ap plenyen, tout moun ki konn ap di yo bezwen fè sesi, yo bezwen fè sela, m te di nou, se si yon fòmil pou nou jwe, paske ap gen yon jou, e jou pa nou l ap ye, e lè sa pou kapab fè monnen. Si se maryaj ou jwe, e kenbe maryaj ou fò, si se grenn boul ou jwe, kenbe grenn boul ou fò. Se sa k ap pèmèt ou fè yon kòb. Enben, efektivman, yè nou fè 3 lou, nou plenn di nou fè 3 lou, nou fè 3 lou, e te bay 56 ki fè 2 kabès, nou bay 51, epi nou te bay 27. Nou menm ki t ap swiv, e oubyen nou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, nou k al gade videyo yè, n ap wè tout lòbèy. Enben, yè swa ankò, zanmi m, ha! Moun ki te sou kanal la, nou fè yo fè kòb, wi. Nou fè yo fè kòb paske nou te gen 26. Nou te ba yo, epi nou te nan VIP nou. Nou te kraze 26. Bon. E sa rete la. Men maten an la, fanmi m, nou pral gade kijan nou ka fè monnen ankò, paske nou konnen gen moun ki te rate yo. Se jodi a pou yo bon. Ebyen, ou menm ki ka antre nan VIP, rantre. Si w pa ka antre, jwe avè nou la, pran pasyans, ap gen yon jou, ap gen yon jou ki pou ou. Paske, e pa paske m di VIP pou w panse ke si m gon boul ki pral soti, se sèl nan VIP m ap bay. Non, m pa gen entansyon sa. M ap bay tout moun li pou tout moun fè kòb. Sa ka rive nan nivo ou bezwen fè kòb la, ou ka pa ka fè l, paske lè w vini la sou chanèl ou la, gon seri grenn boul pou moun al jwe menm. 4000 moun gade, 4000 moun jwe boul sa. Fò w konnen boul sa pral malatchonn, li pral cho, li pral retade. Enben, rezon sa ki fè nou kreye gwoup la, nou retire nan boul yo, e boul ki pi fò yo, nou bay yo. Enben, premye boul nou gen maten an la, ki pa lòt ke 54, 54 45, se trè bèl boul, sitou dèyè 21 an la. E mwen renmen 54 anpil, epi lè w pral pran loupin pa ekselans de 24, w ap jwenn 54. E menm jan yè, gade sa nèg yo fè pou 53. Nèg yo fin bay 53, yo bay 23 ankò. Enben, n ap swiv, n ap swiv menm chimen sa. Epi dezyèm grenn boul nou gen la, nou gen 57, 57 75, pa neglije jwe l. E mete l nan afich ou. Zanmi m, si w rive la, e pa mwen pou ki di w like, e pa mwen pou ki di w abòne. Paske bagay sa yo, nou wè se yon nesesite li ye. Paske depi w bezwen, depi w ap chèche, w ap toujou wè. E ti ankourajman sa yo ou ka bay sa. Bon, defwa m konn ap reflechi, m di si sa nou pa vle fè. Bon, kisa nou pral fè ankò, mezanmi? Enben, n ap vanse a sa ki vle. E twazyèm grenn boul nou gen ki se 80 08. Mezanmi, pa neglije boul sa non, paske nèg yo bay 21 ki se atraksyon, nèg yo bay 53 ki se imaj li. Bon, jodi a la, sitou nan New York, boul sa ta sipoze parèt wi. 80 08 la. Kòm nou konnen nèg yo konn ap chanje tiraj, bon, nou p ap fè twòp elòj sou li. Epi pou fini, pou fini, nou gen 14 41. 14 41. Bon, jodi a la m pa wè gen tout posiblite moun ofri ti maryaj ankò wi. Menm si m wè l bat plis nan New York, men gen tout posiblite. Enben, m ap toujou pran boul sa yo, fanmi, e fè maryaj fè loto 4. Si w pa tande videyo a, retounen l pou w byen pran son pou w tande l, pou w make boul yo nan kaye. Paske apre tiraj, fanmi m, se la k ap gen tout. Se la k ap gen tout elòj, tout bèl bagay yo. Epi pou boul pè, fanmi m, pou boul pè ke mwen ki parèt 100% nan afich mwen la, ki pa lòt ke 33, 33.